emisyon Sak Di Enfo ki rantre lakay ou. Emisyon Sak Di Enfo se yon emisyon ak karaktè sosyal, kiltirèl e politik ak yon misyon fondamantal, fòme w ak enfòme w. Kèlkeswa kote aktyalite a ye, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou se Sak Di Enfo. Nou se Sak Di Enfo. Nou pral chache l, n ap pote l ba ou byen detaye, byen mezire e san fòs kote. Garanti ke ou genyen a chak fwa ke ou tande, a chak fwa ke ou tande yon enfòmasyon, yon nouvèl sou Sak Di Enfo, se jounal ki byen vannen, se jounal ki byen lonnen. Nou se Sak Di Enfo. Mesye dam lasosyete, bagay yo pa piti. Bagay yo anpil, ebyen nan men Lèzetazini Damerik, se sa k fè jodi a nou pral gade, n ap fè emisyon sa ansanm avèk ou jodi a, yon emisyon san fòs kote, se sa k fè nou pran san nou, nou pran tan nou, e se nan lè sa nou deside fè emisyon sa. Jan w wè tit la di la, èske w konnen Etazini pa janm genyen yon gè san alye l? Oubyen Etazini Damerik pa janm batay san alye? Èske w tande sa m di la? Depi Lèzetazini nan lagè, ou mèt konnen ke se sou alye l yo ke li konte. Enben ke, piske se konsa Lèzetazini batay, jodi a nou pral gade ansanm avèk ou, nou pral gade ansanm avèk ou, rezon ki fè, rezon ki fè, ebyen ke alye yo nan otan, plis pase 32 peyi ki fè pati lotan, ebyen ke majorite ladan yo ta deside abandone Lèzetazini Damerik nan batay kont Iran, nan batay kont Iran, ebyen, ou pral sezi, nou pral gade ansanm avèk ou, ou pral gade ansanm avèk ou, Nou pral analize, nou pral gade san pwoblèm. Mèsi avèk ou menm ki fè nou konfyans pou nou kapab fòme ou ak enfòme ou. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje. Mèsi avèk ou menm ki toujou kòmante. Menm jan an, sa vle di ke jodi a li ta enpòtan pou ke nou ta chanje non chanèl la, paske kominote a, m ap fè moun yo gen chans pou wè sa, ke kominote a, enben, quand il s'agit de vodou, kominote a, enben, odyans lan li chanje. Piske odyans lan li chanje, nou te gentan konstwi non an, nou pa ka chanje non an, men sa vle di fò ka gade kwè gen anpil chanjman ki pote. Ann ale pou nou kapab gade rezon fondamantal ki fè ke, nou va gade rezon fondamantal ki koz ke alye yo, yo ta abandone, yo ta abandone Lèzetazini ak Izrayèl nan batay sa. Nou pral gade ansanm, epi nou pral gade si gè a ta pete, si gè a ta vin pete, si alye yo ta deside pete batay avèk Iran, alye Izrayèl yo, nou pral gade ansanm de peyi k ap gen pou mache, k ap bò kote Iran, e ansanm de peyi k ap bò kote Lèzetazini Damerik. Enben, esansyèl sa nou genyen pou nou gade jodi a, piske n ap pale de gè a, enben ke rale ti chèz ba w, nou pral pale. Enben, n ap fè bilan jodi a ansanm, n ap kòmanse apati de jodi a. Enben ke sitiyasyon militè, sitiyasyon militè jodi a, enben ke lagè a te eklate 28 fevriye 2026, 28 fevriye 2026, ki sot pase la, kote ke Lèzetazini ansanm avèk Izrayèl, yo te lanse 2 atak sou Iran, e atak sa yo ki ta pral koze, sa yo ta pral koze lamò Gid Siprèm nan, Ayatollah Khamenei. Apre sa, ebyen, apre sa, ebyen, Iran pa t pran tan pou li te reyaji, e Iran te reyaji avèk 2 dwòn, Iran te reyaji avèk 2 dwòn, Iran te reyaji avèk 2 misil balistik, 2 misil ke Izrayèl pantan, 2 misil ke Lèzetazini pa t panse ke administrasyon Donald Trump lan, yo pa t atann ansanm avèk sa yo. Ann ale. Pandan premye semèn batay la, pandan premye semèn batay la, bilan bò kot Lèzetazini, bilan bò kote Lèzetazini, enbyen ke plis pase 200 sòlda ameriken blese, n ap ba ou, selon Lèzetazini, plis pase 200 sòlda ameriken blese e 13 sòlda ta mouri, enbyen sa se bilan premye semèn lagè a ki te pase a, nan premye semèn lagè antre batay ki te gen ant Iran, Etazini ak Izrayèl, enbyen te gen 200 sòlda ameriken ki blese e ta gen 13 ki te deja fevrèl pou peyi san chapo. Enben ke bò kote Iran, depi gen lagè, depi gen lagè pa gen genyen nan lagè, gen genyen nan lapè. Ok. Bò kote Iran, bò kote Iran, enben ke Iran genyen 1300 moun bò kote pa l ki pèdi. 1300 moun ki pèdi bò kote Iranyen yo. Ok, plis, tande, 1300 moun ki pèdi bò kote Iranyen yo. Selon Lèzetazini Damerik e selon Prezidan Donald Trump, enben ke selon Donald Trump e administrasyon an, enben ke yo ta fè kwè ke Israël ak Lèzetazini ta kraze prèske 60 pousan lansè misil, prèske 60 pousan lansè misil Iran yo. E sa ki fè ke Iran pa ka voye anpil misil. Tout sa m ap pale avè w la, se enfòmasyon ki soti Lèzetazini Damerik. Daprè Lèzetazini Damerik, enben ke daprè medya yo, daprè New York Post, Israël avèk Etazini ta kraze plis pase 60 pousan lansè misil Iran yo, e sa ta lakoz ke Iran pa ka lanse anpil misil. Èske se vre? Mwen sa m ap gade a, e sa n ap viv la, li se yon bagay ki nètman diferan. Ok, n ap kontinye, men lagè a poko fini. Lagè a poko fini non. Nou ba w premye pati. Ebyen, dezyèmman, ou jwenn repons Iran. Iran ap reponn avèk misil ak dwòn sou Israël. Tande, Iran reponn avèk misil avèk dwòn sou Israël. Ebyen, atak sou baz ameriken yo nan Mwayen Oryan, tankou Bahrein, e atak sou bato komès nan detwa Dòmouz lan, Dòmouz, ebyen, ki bloke transpò lwil nan mond lan. Sa vle di ke, pandan ke batay la, pandan ke Iran ap reponn, ebyen ke ripòs Iran yo, repons Iran bay yo, Iran lanse de misil avèk de dwòn sou Israël, ebyen ke anpil zam, ebyen ke anpil dega nan Jerizalèm, anpil dega nan Tel Aviv, sa vin fè ke defans dom de fè, dom de fè ke Israël te genyen l pa itil anyen, ebyen, sa pral fè ke nan tout Mwayen Oryan an, ebyen, Israël, nan tout Mwayen Oryan an, Israël pral konnen ke yon moman li pa t janm panse. Li pa t janm panse. Ebyen, aprè tout pil misil sa yo ke Iran lanse, dwòn ke Iran antre, li lanse, li kraze Tel Aviv, li kraze Jerizalèm, li kraze plizyè lòt vil, enben ke aprè sa, Iran bloke detwa Dòmouz lan. Detwa Dòmouz lan, se la ke 20 pousan petwòl nan tout peyi mond lan, se la yo pase, enben ke sa vin fè ke tout lwil atravè lemond se la yo pase, enben ke sa pral mete jodi a nan kòmanse viv avèk lavi chè. Ebyen, kisa k pral pase? Osito ke detwa Dòmouz lan bloke, ebyen, otomatikman, pri petwòl yo anpil. Tande, pri petwòl nan mond lan monte anpil. Sa vle di ke ou vin wè pri petwòl la, li moute anpil. N ap gade konsekans yo. Detwa, Israël, Etazini atake Iran, Iran reponn avèk de dwòn. Iran reponn avèk de dwòn. Iran reponn avèk de misil. Iran bloke detwa Dòmouz lan. Otomatikman, pri petwòl la moute. Yon baril petwòl kounye a ou bezwen 100 dola pou yon baril petwòl. Ebyen, apre sa, nan ekonomi mond lan, nan ekonomi mond lan, ebyen, ou vin sou presyon. Ebyen, ekonomi mondyal la, ebyen, ke li vin sou presyon. Se sa w ap wè jounen jodi a. Piske ekonomi mondyal la vin sou presyon, kounye a la, li pa bon pou pyès moun nan mond lan. Kounye a la, piske ekonomi mondyal la li vin sou presyon, e pri petwòl la ap moute, pri petwòl la ap moute, ebyen, pri petwòl la ap moute, ap moute macheskalye, ebyen ke ekonomi mondyal la li vin sou presyon, paske depi detwa a fèmen, pa gen griyen dan, pa gen jwèt ladan li. Ebyen, otomatikman, Lèzetazini li menm, ki pa janm batay pou kont li, Lèzetazini ki toujou konte sou alye l yo, ebyen ke ou pral jwenn yon bagay la, ebyen ou pral wè ke Lèzetazini pral fè apèl avèk alye l yo. Alye Lèzetazini, Lèzetazini pral fè apèl ansanm avèk yo. Pou kèk alye, pou kèk alye ki lage Etazini, Etazini fè apèl avèk alye yo, ebyen ke anpil ladan yo pa reponn. Ann gade, pou kèk alye ki lage Etazini, ki lage Etazini, nan alye ki lage Etazini yo, ann gade rezon yo. Gen kèk alye ki lage Etazini, ann al gade rezon yo. Gen plizyè rezon ki pè, gen plizyè rezon ki koz Ebyen ke anpil alye Etazini yo pa vle antre nan gè a. Paske rezon paske Iran pa Venezyela, Iran pa Kiba, Iran pa Ayiti. Iran pa Venezyela, Iran pa Ayiti. Ebyen nan sans sa, ebyen gen plizyè alye ki lage Etazini, rezon yo pè pou gè a pa elaji. Atansyon, yo pè pou gè a pa elaji. Yo pa vle rantre epi pou gè a vini elaji. E si gè a vini elaji, li p ap bon pou yo. Si gè a elaji, li p ap bon pou yo. E Iran n ap gade a la, Iran pa ti moun piti. Menm lè menm Donald Trump sezi l di ke li pa t konn si Iran te gen tout kapasite militè sa yo. Ann gade. Kounye a la, alye k lage yo, men rezon yo pa vle pou gè a elaji. Yo pa vle pou gè a elaji non. Piske yo pa vle pou gè a elaji, n ap gade ansanm avèk ou, ebyen ke yo pè pou gè a pa elaji, premye faktè yo pè pou gè a pa elaji, paske si gè a elaji, otomatikman, nou pral bon alye Iran, yo pral bon alye Etazini, yo pral nan twazyèm gè mondyal. Yo pè pou gè a pa elaji, e anpil peyi Ewòp pa vle dirèkteman nan lagè. Yo pa vle antre dirèkteman nan lagè. Anpil peyi Ewòp, yo pa vle rantre dirèkteman nan lagè. Ok. Piske anpil peyi Ewòp pa vle rantre dirèkteman nan lagè, otomatikman ka di ke plizyè peyi l'OTAN pa deside rantre nan lagè. Rezon. Yo pa vle pou gè a vini 1. Yo pa vle gè a vini. Yo pa vle pou gè a vini yon gè mondyal. Yo pa vle pou gè a vini yon gè mondyal. Epi yo pa vle pou kriz ekonomik ak petwòl la vini yon bagay mondyal. Kriz ekonomik ak petwòl la, yo pa vle sa avanse menm pou sa ta vin pi mal. E se n ap ba ou a daprè enfòmasyon daprè Al Jazeera. Ok. Dezyèm faktè, dezyèm faktè, nan dezyèm faktè, Etazini te frape Iran san konsiltasyon yo. Tande wi, tande mezanmi. Etazini te atake Iran e san l pa t mande aval zanmi l yo, alye l yo. E si Etazini te mande zanmi l yo, fanmi l yo, alye l yo, aval yo te ka di l pa ale. E sensèman m ap di w sa, yo te ka di l pa ale. E si Etazini te ka te pa t ale, li t ap bon pou li paske nan moman ke m ap pale avè w la, sensèman, Etazini tèlman tonbe ren kraze. E jiskase nou ye an Amerik la nou tande bri do Etazini ki tonbe. Etazini te frape Iran san konsiltasyon yo. Kèk alye, yo pa t konnen. Yo pa t konnen. Yo pa t enfòme davans sou atak. Yo pa t enfòme davans sou atak. Sa vle di alye Etazini yo, yo pa t konnen, yo pa t enfòme yo ke yo ta pral atake Izrayèl 28 fevriye 2026. Yo pa t konnen sa. Se tande yo tande, se tande yo leve yo leve, yo tande ke Izrayèl ansanm avèk Etazini, enben ke yo atake Iran. Sa fè yo pa vle pran menm responsablite. Pliske yo pa t konnen, e se la m ap di w la wi, lè w pè yo pa vle, yon pakèt peyi an Ewòp yo di yo p ap antre nan sa, men se bagay, yo gen rezon. Yo gen rezon tou. Yo di yo p ap antre, rezon sa ke yo p ap antre, l'OTAN di l p ap antre, rezon nèg yo peyi Ewòp yo di anpil di yo p ap antre, yo p ap antre paske lè yo ta pral batay la, lè yo te pral fè atak yo pa t konnen, yo pa t enfòme yo. Yo t ale pou kont yo, sa vin fè ke yo pa t gen responsablite, yo pa t konnen, si yo te enfòme yo avan, enben sa vin fè ke piske yo pa t konnen avan, jodi a yo pa vle vin fouye tèt yo nan bagay yo pa t konnen. Sa fè yo pa vle pran responsablite yo, ebyen, Iran kapab atake yo tou. Atansyon, m vle pou w konprann la. Jodi a, potansyalite, kapasite Iran genyen, Iran kapab atake yo tou. Iran kapab atake yo tou. Kapasite ke Iran genyen, Iran kapab atake yo. E Iran kapab atake yo, sa vin fè ke yo oblije pè. Paske m ap di w bagay, m ap di w bagay ou pa t ap janm panse. Pou Iran kanpe ap batay fas Lèzetazini Damerik, gran pwisans mond lan, avèk Izrayèl, pou l kanpe pou l ap batay ansanm avèk de peyi sa yo pou jodi a fè, men jodi a fè disetyèm jou, monchè, li pa yon ti bagay piti. Li pa yon ti bagay piti. Moun k ap gade yo pa egare. Moun k ap gade yo pa egare. Lalmay pa egare, Angletè pa egare. Lalmay pa egare, Angletè pa egare. Y ap mande ki enterè yo gen pou yo antre la. Men se sa ki ap antre. Yo pè pou Iran pa atake yo tou. E Iran deja. Yo pè pou Iran pa atake yo. Ou tande zanmi m? Yo pè pou Iran pa atake yo. E Iran gen misil pou kraze kenenpòt vil an Ewop. Yo gen rezon yo tou paske envite m yo pase mande m padon. Kisa w di Meridien? Wi, granmoun mwen toujou di m konsa ke jwe avèk bèt la, jwe avèk bèt la pa manyen ke l. Jwe avèk bèt la pa manyen ke l. Ah, si pa gen pwoblèm. Sa vle di ke alye yo an Ewop, yo entelijan. M dakò avèk yo. Ebyen ke, kisa Iran deja fè? Iran deja frape tout baz ameriken genyen nan Gòlf la. Depi se baz ameriken ki twouve yo nan Mwayen Oryan, nan Gòlf la, Iran atake tout. Èske w pa konprann? Si w vle konprann, w a konprann. Èske w konprann? Iran atake tout. E lè m di w ke Iran atake tout baz ameriken genyen nan Gòlf la, nan Mwayen Oryan, non plis li atake yo, li kraze yo, li kraze tout sistèm radan, li kraze tout bagay nèt, epi li mande pou yo fout yo deyò. Ebyen, nèg ewopeyen yo pa egare. E, moun ki egare jodi a menm bouki fè filo. Iran frape tout baz ameriken nan Gòlf la, bagay ke yo pa t ap janm panse, ebyen ke Iran menase peyi, kèlkeswa peyi ki vle ede Etazini, ou anfas Iran. Kèlkeswa peyi ki deside ede, kèlkeswa alye ki ta rejwenn Etazini nan batay la, otomatikman, otomatikman ou anfas Iran. Ou gen yon Iran jodi a, pa gen moun ki konn ki zam Iran genyen. Pa gen moun ki konn ki zam Iran genyen. E Iran itilize yon estrateji. Iran fè Ameriken lage yon pakèt dwòn, yon pakèt bagay pou granmesi sou yon pakèt desen. Nèg sa yo entelijan wi. Kidonk, piske majorite baz Etazini genyen nan Gòlf la, nan Gòlf la, ebyen ke plis pase 27 baz, li kraze yo, li kraze yo, li detwi yo, li menase kèlkeswa peyi ki ta deside ede Etazini, ebyen moun yo pa egare. Kidonk, anpil peyi prefere, kounya la, anpil peyi prefere rete net. Anpil peyi an Ewop, yo deside yo di n ap rete net, nou pa pral antre nan bagay konsa. E, lè Etazini te pral nan batay, li pa t avèti nou. Lè Etazini te pral atake, li pa t avèti nou. Kounya la, nou pa pral antre nan batay pou Etazini. Se vre nan atik 5 lan, nan l'OTAN, li di depi w atake, kèlkeswa peyi ki atake yon peyi l'OTAN, ebyen ke w ap atake tout lòt peyi OTAN yo, ebyen gon bagay ki gen, se pa atake, atik 5 la vin pa ka antre nan aplikasyon. Rezon paske se pa atake yo atake Etazini, men se Etazini ki al atake moun. Piske Etazini ale l al atake moun, ebyen ke timoun mande gonbo cho, yo ba li l nan pla men, ase gen moun nan chak kontinye peye l nan pri l, ebyen ke administrasyon Donald Trump la, ebyen ke Donald Trump kontre ansanm avèk zo grann yo nan. Kounye la gade pou wè, yo di yo pito rete net, rezon pou Iran pa pran yo kòm sib. Yo pa egare, moun yo kòmanse konprann. Katriyèm pwen, opinyon piblik lakay yo, nan peyi yo. Opinyon piblik nan peyi yo, se de ke sitwayen nan peyi yo, lakay yo, ebyen, anpil ladan yo, pèp yo pa kontan lagè a. Anpil pèp pa kontan lagè a. Tout alye Etazini yo, pa gen yon peyi ki dakò lagè a. Yo di yo pa nan lagè. Si pèp yo pa kontan lagè a, ebyen, gouvènman yo menm kòm entelijan, yo pa vle antre nan konfli epi pou pèp la leve kont yo. Èske w konprann? Miradye Koko, èske w konprann? Piske pèp lakay yo, pèp lakay yo pa dakò gè a, tout pèp lakay yo pa dakò gè a, ebyen, kounye a sa w konnen genyen, eta, kounye a la, gouvèneman an, ebyen ke nan lòt peyi yo, yo entelijan, yo pa vle antre nan konfli epi pou moun pa leve kont yo. Kounye a la, nan premye pati a, ban m rezime yo kapab konprann. Nan premye pati a, pou kapab konprann, nan premye pati emisyon an, nou sot gade 4 pwen ansanm avèk ou, 4 pwen nou sot gade ansanm avèk ou la. Etazini plis Izrayèl ap frape Iran. Etazini plis Izrayèl ap frape Iran. Epi ke Iran ap reponn avèk misil dwòn, avèk blokaj petwòl la. Izrayèl ap frape, Etazini ap frape, Iran di, Iran reponn yo avèk misil, avèk dwòn, epi yo bloke petwòl la. Ann ale pou wè. Gen kèk alye Etazini, gen kèk alye Etazini pa vle patisipe, pa vle patisipe paske yo pè gè a. Yo pè gè a e yo pè pou gè a pa vin bay domaj ekonomik mondyal. Haa! Rezon paske grann mwen toujou di m, ase granmoun nan chè peye l nan pri l. Ou konprann sa m di w la? E achte sa w ka kwit. Achte sa w ka kwit. Premye fwa ke lemond, e lemond resi pran yon desizyon ke tout moun dakò, ou ka konprann sa. Èske w konprann? E moun yo pa fin fou nèt non. Men gen lontan yo pa egare. Èske w tande sa m di w la? Pa gen moun ki pa, ki pa, pa gen moun ki pa etone de tri, de sa Iran ap fè a. Paske pa gen moun ki te ka di, paske menm Donald Trump, ebyen li konnen se yon ti bagay li pral fè yon jou, se kòmsi Venezuela, l ap antre al achte byè epi l soti. Non, Iran pa Venezuela. Ou gen, e dayè, Iran, se gen 80, gen 90 milyon moun, 90 milyon abitan, e Iran laj anpil, e 90 milyon abitan sa yo, mwen menm pou mwen se yon kolonn moun fou. Pèmèt mwen di sa se yon kolonn moun fou, paske lè m di se yon kolonn moun fou a, paske yo menm, yon moun sa yo pa pè lanmò, depi moun sa pa pè lanmò, pa anmègde l. Ou pa anmègde yon moun ki pa pè, yon moun ki pa pè lanmò, monchè. Ah. E touye pou ta touye yo, bon menm lè yo te touye yo, sa pa di yo anyen. Kounye a, ann al gade pou wè si 32 peyi Ewòp yo, si tout alye Etazini yo ta rantre nan gè a, ann al gade alye Iran yo. Ann al gade alye Iran yo. Alye Iran yo. Ann ale, ann gade alye Iran yo. Ou tande? N ap pran alye Iran yo o pwen de vi politik. O pwen de vi politik. Se Se pa militè non. O pwen de vi politik, w ap jwenn Larisi, w ap jwenn Lachin, w ap jwenn Kore di Nò, w ap jwenn Venezyela, w ap jwenn Pakistan. Sa se alye Iran o pwen de vi politik. Emisyon sa n ap fè jodi a, li pa ti emisyon piti. O pwen de vi politik, si Iran gen yon desizyon politik l ap pran, men alye l yo, w ap jwenn Larisi, w ap jwenn Lachin, w ap jwenn Kore di Nò, w ap jwenn Venezyela, w ap jwenn Pakistan. Sa se alye Iran o pwen de vi politik. O pwen de vi lame, o pwen de vi lame, oubyen o pwen de vi militè. Ann ale. O pwen de vi militè, o pwen de vi militè, men alye Iran yo. Gon gwoup ame ki alye Iran, yo rele sa Acts of Resistance oubyen Axe de la Résistance. Yo rele l Axe de la Résistance. Gen yon gwoup ame yo rele Axe de la Résistance ki se alye Iran. Axe de la Résistance la se kiyès? Ou jwenn Hezbollah nan Liban, ou jwenn Houthis yo nan Yemen, ou jwenn malis chit yo ann Irak, epi ou jwenn Hamas yo nan Gaza k ap sipòte Iran kont Israël. A, sa se pati lame yo wi. Nan pati lame yo, peyi sa yo ki an konfwon, ki deja kote Iran k ap batay, ki deja kote Iran k ap batay, e nate k ap batay wi. Sa vle di ke kèlkeswa sa se alye Iran genyen k ap mete zam avèk li. Ou gen Axe de la Résistance, yon gwoup ki rele Axe de la Résistance, ki gen ladan ni, ki gen ladan ni Hezbollah nan peyi Liban, ki gen Yemen, des Houthis, ki gen milis yo chit ann Irak. Yo gen yo lè chit ann Irak, epi sou gen, ou gen Hamas yo nan Gaza k ap sipòte Hamas yo nan Gaza k ap sipòte Iran kont Israël. Ok. Kounye a, ann al gade gwoup bò kote ameriken yo. Nan gwoup bò kote ameriken yo, peyi ki plis bò kote Etazini ak Israël, nou.